Chers directeurs d'école, chers responsables de FEDU, baptisé Fondation Eline Duversaint, bati lavni, chanje lavi. Chers parents, élèves, distingués invités. On dit souvent que dans la vie, c'est le premier pas qui compte. C'est-à-dire, le commencement est toujours le plus difficile. Et nous en présence d'un début avec FEDU. Nan nou menm, ak nou menm, epi nan konpreyansyon nou chak, n ap gade pou nou wè kantite difikilte ke responsab sa yo kòmanse antreprann ap genyen sou wout yo e obstak k ap genyen pou tann yo pi devan. Etan done ke le grand Un ki se le maître de l'univers, Bondye ki bay lavi a, se li menm ki bay inisyativ sa a. E nou rete kwè ke jan pawòl la ekri nan Bib la, sa ki pa sou sab, ki konstwi sou wòch, l ap rive donnen e l ap bay satisfaksyon kanmenm. Kòm nou tout konnen l, edikasyon se motè, pilye, nwayo tout egzistans. Lè nou wè yon moun ou yon gwoup moun chwazi pou yo envesti nan edikasyon, nou tou pase men pran manman yo, papa yo, direktè yo, pwofesè yo ak timoun yo, epi nou konplete FEDU ansanm avèk nou, nou wè ke nou se yon bann moun ki trè entèlijan. E sou tit Fondasyon Erline Duversaint di nou yon bagay ki se ledikasyon menm. Paske ladan l, n ap bati lavi, n ap bati lavni, epi n ap chanje lavi. Nan sans sa a, mwen entèvni aprèmidi a pou m kapab mande nou priyè nou pou fondasyon an. Mande nou priyè nou pou fondasyon an paske n ap viv de moman ki trè kawotik, de moman trè difisil, kote paran yo se te va-e-vyen yo ki te konn ede yo pouvwa a bezwen pitit yo, e kòm nou tout nou konnen l, les routes sont occupées et même coupées par des personnes, on dirait mal intentionnées, comme on le dit souvent. Sètadi la vin gon obstak pou ke paran yo kapab jwenn wout pou yo pase menm jan tout paran konn abitye fè l, konn fè l, e yo pa janm bese bra yo pou yo fè l. E se konsa nou menm jòdi a nou kapab chita la, se konsa yo te konn fè l, se pa anyen sou tèt. Se te makout yo nan men yo pou yo te pran chimen, ebyen jisteman pou yo kapab pote èd ak pitit yo. E men jodi a, si Papa Bondye nan syèl la, atravè konpreyansyon e ak entèlijans ke l bay Madam Eline Duversaint e ak tout alye yo, pou yo kapab rive boujonnen inisyativ sa a, nou pral konprann ke nan wout difisil ke paran yo ye, epi kounye a nou jwenn yon ti gout delivrans ki vin jwenn nou. Nan sans sa, m ap mande nou pou nou bat yon bèl aplodisman pou inisyativ sa a ke Bondye mete nan lide Madam Eline Diversin akonpanye tout lòt staff ki konplete gwoup la pou ke nou kapab jwenn satisfaksyon sa a bò kote. Nan sans sa a, li mande konpreyansyon nou chak, li mande konpreyansyon kominote a tou, li mande konpreyansyon lekòl yo, pou nou kapab kontinye sansiblize, mobilize, paske FEDU, li mete anpil aksan sou ekselans, e se yon gwo bagay, e m rete kwè ke pi devan, kèk nan nou ka al bay kèk lòt pawòl ankò de FEDU, paske sanble inisyativ yo pa ko kanpe la. Gen bagay toujou ki pou vini, men se yo menm ki gen ledwa pou yo kapab fè l. Enben, nan sans sa a, li mande pou nou kapab, nou menm, nouri de meyè konpreyansyon. Paske tout moun pa t ap kapab rive satisfè. Men nou kantite ki goute ti gout nan myèl la toujou, an nou ba l konsiderasyon ki l fo. An nou pote kole ak ti gout myèl sa ki kòmanse dekoule, koule a, e ofiramezi, pou ke gout myèl la kapab tounen lit myèl, moute nan boutèy myèl, galon myèl, al tonbe nan barik myèl, e poukwa pa myèl kounye a la de fason separe pou tout kay. Bondye gran, li kapab fè tout bagay. Se la m ap rete ansanm avèk nou, men sèlman m ap mande nou pou nou kapab gen yon lespri de kolaborasyon pou ke nou kapab, jan m sot di nou an, lapriyè, paske pa bliye lè nou priye, priyè nou yo moute al jwenn Bondye, epi an retou Bondye desann, li vin jwenn nou pou l ka pote ladelivrans. M ap di nou, kenbe lide sa yo, pa janm pran sa ou wè k nan men w pou piti, men konnen ke nou menm, jan nou te pase mizè pou manman nou ak papa nou te peye pou nou, si jòdi a nou jwenn ti moso delivrans sa a, fòk nou kontan, fòk nou apresye l ak tout kè nou, e fòk nou mete men nou anlè pou nou di Bondye mèsi, non sèlman pou kote nou ye a, men menm lè nou lakay nou. M rete kwè ke nou ap konprann sa k ap fèt la, e nou p ap kite, jan li di a, jan pwovèb kreyòl la di a, nou p ap kite pou ke Jan li di a, lè fèy tonbe nan dlo, se pa lè y al pouri. Nou konnen l konsa. Enben, nan lide, jòdi a, fèy la sou dlo, n ap kenbe l pou l pa rive tonbe anba dlo. Epi konsa, pou nou kapab toujou jwenn ti flè, ti tij k ap pouse, e anndan flè sa a k ap viv sou dlo ak tout frechè li, e konsa pou nou kapab rive donnen lavi tout bon e chanje lavi tout bon, non sèlman pou yon ti tan, se pa preche n ap preche, men n ap di ke de jenerasyon an jenerasyon, menm jan pwovèb chinwa a di li, se yon gwo bagay fondasyon ap fè la a. Se pa yon ti bagay piti. Paske pwovèb chinwa a, m ap fini avèk li, pwofesè lekòl renmen pale. An menm tan ke m nan ministè legliz, men m se yon pwofesè tou, yo renmen pale. Men m ap fini la, Madam Eline, m pa wè l, men nan lespri l, m panse ke kè l cho, paske fò n voye nou ale. Men m vle tèmine avèk pwovèb chinwa sa a, ki di nou, lè w wè n ap planifye pou 2 ou 3 mwa, se pye pwa nwa tou nou plante nan jaden. Men si n ap planifye pou 6 mwa, anviwon 1 an, li di w plante pye papay, pye bannann. Men l di si w ap planifye pou anviwon 2, 3 zan, ou plante chèn, pye bwa k ap pral, pye zanmann, se yo ou plante, paske w ap planifye pou 2, 3 zan, 4, 5 an. Men li di ke si ou vle planifye de jenerasyon an jenerasyon, li di w se edikasyon ke ou plante. Se pa yon ti bagay piti k ap fèt la. Se pa yon gode diri k ap separe la. Sa yo se pou 2, 3 mwa. Men sa k ap fèt la, se yon bagay ki la pou jenerasyon an jenerasyon, kote nou tou pote yon gwo kout chapo a Madam Eline Diversin, e se yon non tou ki toujou sou lèv mwen, se la grande Madame Christian Diversin. Paske m toujou renmen di l, si mwen legliz Sen Mak jòdi a, apre Bondye nan syèl la, e answit lidè relijye yo ki ta pwomilge, ebyen, siksesyon apostolik sa yo, apre pou nou te genyen Madam Diversin Christian, ki te pran wout a pye, a cheval, e pa t gen moto, pa t gen machin, se te toujou a pye, a cheval, pou l te kapab pran tout wout, grenpe tèt mòn, pou l te vini ak nwayo edikasyon nan Senmak, ebyen, ou te kapab genyen tout lòt enstitisyon relijyez yo e eskolè yo, men ou pa t ap genyen yon episkopal anndan Senmak. E se sa k fè, minit rekèyman sa a, li te vo pou mwen, e l te vo pou fanmi Diversin, e l te vo pou chak grenn paran ki chita la, paske la ou wè lè, kòm regrete memwa, ebyen l kontribye nan sa k ap fèt la. M swete ke n a va plante edikasyon menm jan ak FEDU e kontinye bay timoun yo elan pou ke nou kapab rive nan fòt mwayèn au jour le jour e pou ke fondasyon sa a li kapab nouri d'autres idées nous permettant d'atteindre le bout du tunnel, non seulement pour ce moment présent, mais pour, je peux pas dire pour les siècles des siècles, mais quand même pour des générations et des générations, ebyen, pou ke Bondye tou kapab jete benediksyon l sou yo an abondans e ak sekirite l pou yo menm, pou tout kote y ap pase, viv, dòmi, manje, konsa pou yo kapab beni e pwoteje. Amèn.